Ok, so lòt, anvan w ta pral kòmanse, èske, kijan sa te ye pou ou, paske ou vini, ou soti an Ayiti, ou pale de lang, epi ou al nan yon lòt peyi, ou pale yon lòt lang, kounye a ou vin sou katriyèm lang ou. Èske langaj lan te yon pwoblèm pou ou anvan w te kòmanse, e kisa ke ou te di tèt ou w ap fè pou kòmanse? M rive, avantaj ki gen mwen te gentan pase nan lòt peyi, m panse ki te pi prepare m pou yon pwochen peyi etranje. Paske lè w kite Ayiti, ou al nan lòt peyi etranje, se kòmsi w sot anlè w pran yon gwo so. Kidonk mwen rive, m pa gen bil sou mwen, m pa gen anyen sou mwen, m di, you know what, nan yon mwa, m sipoze ka fè yon konvèsasyon avèk yon moun an anglè. Yes, yes. Dayè, lè m di moun m fèk vini, gen moun ki pa t menm kwè. Men, m di, se objektif sa mwen genyen, dè ke mwen rive nan yon peyi, gen de opòtinite, si m bezwen jwenn yo, fòk mwen mete m Se pou chèche yo. Yes, fòk mwen mete m nan fason pou m jwenn yo. Kidonk, lè m rive nan warehouse la, mwen deside toujou ap pale ansanm avèk moun ki pale anglè yo, m toujou ap kominike. M pa janm mete m nan pozisyon moun ki pa konnen an, but m toujou mete m nan pozisyon moun ki prè pou l aprann nan. Kidonk, ou konnen, w ap pran ti vokabilè, epitou m santi m vin ap evolye. Kounya la m di konsa, m santi m kòmanse prè pou CNA. Paske mwen te Florida, epi m di konsa, ban m vin New Jersey. Ou jete w? Yes, yon fwa m deside vin New Jersey, mwen chèche enfòmasyon CNA. Nan chèche enfòmasyon CNA, tout lekòl ke m te vle kòmanse CNA ladan yo, yo pa t gen klas. Kidonk, kisa m fè? M te gen pou m desann Florida. M desann Florida, m al lekòl CNA nan Florida. Men malerezman, lè m fin pran klas nan Florida, m vin New Jersey, m panse m ap ka just al pase egzamen epi pou m fè lisans la. Se sa k fè, m toujou jwenn anpil moun poze m kesyon sa, mwen menm m toujou di yo m ap reponn yo an fonksyon de eksperyans mwen. Mwen pran klas Florida, m vin New Jersey, m pa t ka fè lisans la, se lekòl m te oblije tounen. E vini m vin New Jersey, avèk sètifika Florida, m konnen yon kote ki t ap pran moun pou travay, e sitou nan peryòd la yo te konn pran moun as a TNA. Kidonk, mwen aplike pou travay, m jwenn travay la, m mete m nan travay la, m prè pou m aprann. E m ka di tou, mwen te jwenn kèk coworker ki te vrèman ede m. Se te bon eksperyans m te gen avèk yo, e fò m di yo se te Ayisyen, paske m konnen anpil moun, depi yo tande gen Ayisyen nan travay, yo pè. Mwen menm, jiskaprezan, m ka di eksperyans mwen, se te bèl eksperyans. Kidonk, m ka di m fè sakrifis la, m prepare egzamen m, vrèman vre kounye a m gen lisans CNA, epi mwen menm mwen deside ede moun al pran klas CNA, paske anpil moun pè CNA, anpil moun panse CNA se vrèman move bagay, anpil moun panse CNA se move eksperyans, men m ap toujou di moun CNA pa move eksperyans, CNA se yon bon eksperyans li ye, CNA ede w konprann anpil bagay nan lavi, paske gen moun ki ka panse lavi an se just leve, manje, dòmi, depi w gen opòtinite pou pran klas CNA w pou kòmanse, ou mèt kòmanse nan CNA, ou p ap regrèt. Gen yon satisfaksyon ou jwenn nan travay ou, se pa pechèk la ki satisfaksyon an. Pechèk la se yonn tou, but gen yon bagay ou jwenn ou p ap ka eksplike l toutan w pa anndan l. M toujou di moun yo sa. E jan w ap pale an la se sa w jwenn because bagay sante, li vrèman fè w di Bondye mèsi pou ou leve maten ou ka pipi. Ou leve maten, ou leve ou ka pale, ou ka move, san w pa panse. You don't even think about it twice, but se yon bagay ki vrèman gran paske lè w al travay ak yon seri de lòt moun, yo pa ka fè sa. Se ou k pou ede yo. Talè w sot di yon bagay ki pote, ki atire atansyon m anpil, ou te di konsa ke ou pa rete tann se nan yon lekòl pou ale pou aprann anglè. Ou chèche sou YouTube, ou bay tèt ou yon schedule pandan ou poko jwenn kat travay, ou poko, bagay yo poko mache pou ou, ou basically ou met tèt ou lekòl. So, pou lekòl CNA a menm, ou te di w ap chèche, w ap chèche, ou ka eksplike nou kijan ou te kòmanse pwosès la epi kijan ou te fè arive vin antre? Paske ou te di konsa ou te Florida, ou te aprann li Florida. Èske, si ou panse, èske ou te, si ou te konpoze Florida, ou jwenn lisans Florida, èske ou t ap ka konvèti l isit nan New Jersey san w pa retounen lekòl? Alò wi, lè ou nan yon state, tankou si m te fini klas, m fini klas nan Florida fò m di w. Ou pa t gen lisans Florida. Si mwen te rete Florida, mwen te konpoze, mwen t ap just vin isit, mwen t ap pran lisans la, epi mwen t ap rele nursing board isit la, epi tou mwen t ap fè tout pwosès ke yo menm yo di fòk ou fè a, epi lisans mwen t ap chanje sou bò isit la. Alò, kòm mwen te, Florida mwen te, fò m di tou, Florida mwen te fè yon pwosès rapid, mwen te just pran klas la, konnen tout sa m sipoze konnen. Yeah, Florida diferan. Yes, epi m gen sètifika a. E sa k fè, m fè l an yon semèn. E sa k fè lè m di moun, yes, Florida ou kapab CNA nan yon semèn. Yeah, nan 3 jou. But m konnen se reyalite, m pale, mwen pale an fonksyon de eksperyans mwen. Epi vrèman vre, pandan m vin isit la, kisa m fè? Mwen nan travay la, mwen pa vle pèdi travay la. M ap chèche lekòl. E fò m di tou, Anpil moun panse ke CNA se yon bagay alalejè, men CNA, gen anpil moun ki pran l vrèman oserye. E mwen m ap toujou di yon moun, depi w pral ladan l, pran l oserye. M tcheke lekòl, m tcheke lekòl, m tcheke lekòl. Bon, m toujou met nan tèt mwen de ke m p ap tcheke sèlman lekòl ayisyen sou pretèks de ke yo pral pale kreyòl avè m. Bon, m ap tcheke lekòl pou m aprann CNA e m ap make sure ke mwen jwenn yon bon lekòl tou. Koz m se moun ki renmen lè m ap aprann yon bagay pou m aprann li byen. M fè l byen. Yes. Kidonk, mwen tcheke lekòl, lè m resi jwenn yon lekòl, fò m di nan tout lekòl mwen te tcheke, se lekòl ki pi chè a ki di m, ok, paske ou konnen, mwen m toujou di yon moun, lè w bezwen bagay, mwen m te, depi m bezwen bagay, li te mèt nan men djab m ap jwenn li. Exactly. So, m leve, m al nan lekòl la, paske lekòl la te prèske kòmanse. Mwen leve, m al nan lekòl la, m mete mesaj, m pale avèk moun yo byen, mwen montre yo ke mwen bezwen sa m chèche la. Exactly. Kidonk, yo di m, ok, nou aksepte pran ou, men fòk ou make sure ke ou ap pran klas la o serye. M di, yes. Kidonk, mwen kòmanse nan lekòl la, mwen ale avèk tout pyès mwen, ou bezwen ID w pou kòmanse antanke yon CNA. Mwen ale avèk sosyal mwen, mwen ale avèk kòb lekòl la, byen si, paske w ap bezwen kòb la pou peye lekòl la. Epi tou, mwen ale ansanm avèk, paske yo bezwen pou, New Jersey bezwen pou pran vaksen, kidonk mwen ale avèk bagay vaksen, mwen ale avèk tout sa yo te mande m. Epi vrèman vre, mwen enskri lekòl la. Chak aprèmidi, m sot travay, al lekòl, se te sa pakou la te ye. Se sot travay, antre lakay, fè manje, tounen lekòl, tounen sot travay. Pafwa m konn vin sot travay, m pa gen tan dòmi, m oblije al lekòl. Epi m sot lekòl ankò, m pa gen tan dòmi, m oblije al travay. Se sa m toujou di, gen de sakrifis, gen de bagay ou bezwen, gen de sakrifis fòk ou prè pou fè l. Se te konsa pakou lekòl la, li dire 6 semèn, mwen fè tout 6 semèn mwen, epi tou, m fini avèk klas la, mwen pa rete de ke, ok, kounye a m pran klas lan New Jersey, yo pa ka ban m pwoblèm ankò. M di, depi m fini klas mwen, m ap fè lisans mwen. W ap tou al fè lisans lan. Kidonk, m pran lè m al konpoze, m fè lisans mwen, epi tou, m ka di, se te youn nan pi bon desizyon ke m te pran depi lè m vin isit, al aprann CNA se youn nan pi bon desizyon, paske jiska prezan m pa regrèt ke m te CNA, e m ap toujou ankouraje yon moun vin CNA. Depi yo kapab. Yes, depi w kapab, vin CNA. That's good. So Dani, ki long term goal ou nan, ki jan w wè tèt ou nan nursing nan 2, 3 zan ankò? Kisa ke ou wè ou kapab akonpli plis nan nursing? M panse aktyèlman la, youn nan sa ke mwen vrèman genyen nan tèt mwen se pran LPN class. M panse gen anpil moun ki di, non, just fè RN, li pa vo lapèn, but mwen menm mwen vle pwofite de chak etap yo. Mwen vle gen yon ide de chak etap yo. Sitou si mwen pran objektif mwen pou m ede lòt moun, yon fason ke, lè m ap pale de yon bagay, mwen konnen ki sa l ye, mwen gen yon ide de sa l ye. Absolutely. Mwen deside pran LPN, but apre LPN nan, mwen pa si ke m ap rete pou m pran RN, pou m monte, because, jan m toujou di l, enfimyè pa t rèv mwen, ou konprann? Enfimyè, mwen te toujou di, no, I don't wanna be like, I don't wanna be a nurse. But mwen vini, mwen wè kisa ki ka mete m kote mwen vle rive a, e mwen renmen sa, tout, like, tout sa ki gen rapò a sante, depi se ede moun, se, e kòmsi se afè pa w. Mwen. Yes. M ap pran LPN nan, e yon fwa m fin LPN, maybe, nou ka just rete konsa, nou wè m chavire pou yon lòt bagay ki konplètman diferan. Kote lavi an voye w, kote kò dezire. Yes. Oubyen maybe tou nou ka wè apre yon ti tan m RN, apre yon ti tan m nurse practitioner, E sa m ta pral di, paske si ou bezwen vini yon provider, ou pa vle rete nan bedside, ou kapab vini yon nurse practitioner, gen plizyè branch nan nurse practitioner ke w ka fè. Nou pa bezwen rantre ladan yo, but, you know, you don't have to stay bedside forever. Yeah, so, yeah, kidonk, m panse next step nan echèl lan se LPN, and then apre LPN, lè fini tou, m se yon moun ki vrèman renmen biznis, kidonk. Yes. Ou pa oblije rete yon nurse tou forever. M toujou ap chèche, whatever kote m ap rete, èske gen fleksibilite sa? Èske gen kote m ke m ka melanje de sa yo? Koz jan m toujou, jan m di l, m renmen lè m ap fè yon bagay, gen moun ki di, e ti granmoun m ye, gen moun ki di perfectionist. It's okay, ti granmoun nan bon pou ou. M renmen lè m ap fè yon bagay pou m fè l byen. Paske m renmen pou m pa kòmsi pire nan sa m ap fè a. Yes. M pa di fòk mwen best nan sa m ap fè a, but At least fò, yes. Fòk ou wè, lè w rive kote a fòk ou wè. Yes. I'm sorry, m panse gen moun k ap di, oh, ti fi sa li, but chak moun gen pèsonalite pa yo. E konsa m ye, m panse lè w rive yon kote, lè y ap pale de bagay la, m panse fòk ou wè m, fòk mwen ka pale de sa m ap fè a. Exactly.